Kòman nou ye? Mwen salye nou tout k ap gade ti videyo sa a nan moman sa a. M pase pou m di w ke si w ap viv nan peyi etranje oubyen nan yon peyi ki pa peyi w, ou pa ka pa gen papye sa a nan men w. Menm ke l pa gen viza, menm ke, gade, ou pa gen anyen sou li, men ou pa ka pa genyen l. Poukisa? Ou pa konnen ki lè, ki moman yo ka chwazi fè yon bagay pou gwoup moun sa yo k ap viv nan peyi a ki pa legal. Donk sa vle di, si nenpòt ki moman yo ka fè yon bagay, donk ou pa ka pa gen anyen nan men w. Si yo deside pou yo fè yon bagay, kote y ap mete viza sa a? Oubyen a ki papye y ap enskri w nan plan sa a si yo ta deside fè yon bagay? Donk, e sa k fè li enpòtan, lòske se etranje w ye w ap viv nan lòt peyi, ou pa ka pa gen paspò. Paspò se youn nan pyès ki pi enpòtan ke yon etranje pa ka pa genyen l. Ou pa ka viv nan yon peyi pou ak de pla men w san anyen ladan. E sa fè m ankouraje w, ou menm ki se etranje k ap viv nan peyi ki pa peyi pa w, chache fè paspò. Se enpòtan, chache rezoud pwoblèm sa a. Li ka pran tan, pito l pran tan, ou genyen l. Li ka dire, pito l dire, ou genyen l. E kite m di w, si ou ka fè yon ti travay, w ap mete 2 jou travay yon kote, sa se premye bagay ou dwe panse, sa se premye bagay ou dwe met nan lespri w pou genyen yon paspò. Se enpòtan. M ankouraje w, ou menm ki pa gen paspò, fè paspò.